Visye 25 lanp de prezidans lan lavèy fèt Sen Lwi a, yon fason pou pèmèt popilasyon an pwofite fèt la pi byen. Don limyè sa yo fè swit fè nan zòn nan sou enfrastrikti espòtiv yo. Senatè a ki te fè pwomès pou eklere vil la wè nan jès sa yon gwo satisfaksyon pou li ak tout kominote jeremyèn nan. Efektivman, pwojè a reyalize. Donk, moun yo trè kontan. Tout moun ke m pale avè yo, moun yo kontan. Lavèy fèt Sen Lwi a, divès jèn ki t ap asiste a pwogram tradisyonèl ki abitye fèt sou plas la remèsye prezidans lan pou don sa yo. Se pou yo yon posibilite yo genyen pou kontinye etidye ta nan lannwit san pwoblèm. Limyè yo trè enpòtan pou plas la paske ou konnen sa fè lontan pèp la ap soufri pou afè limyè a, ou konprann. Epi etidyan yo tou gen pwoblèm limyè lè afè lè pou etidye lè ane, ou konprann. Anpil elèv gen anpil difikilte afè lè kouran, lè elektrisite, ou konnen EDH pa bay kouran fasil pou vil la, ou konprann. Epi anpil etidyan ap aprann anpil, anpil metye, anpil, sa vle di gen pwoblèm kouran ki pou etidyan yo etidye lès ane, etidyan k pral nan elèv bak yo, ou konprann, sitou elèv bak yo. Epi limyè a trè enpòtan la, kòm pou mwen menm tou, ou konprann. Epi menm se yon etidyan k ap etidye o nivo edikatè. Epi limyè a trè itil pou elèv ki pral nan, ni pou elèv ki pral nan bak, ni pou tout moun sou plas la. Epi m trè kontan, m aprann ke se laprezidans ki voye m. Wè wè. E kisa w ap di laprezidans? Kisa w bezwen ankò nan vil la? Bon, m ta bezwen, bon, kòm yo voye kouran, bon, m ta renmen anpil lòt, anpil lòt aktivite yo ta renmen fè, bon, o nivo, m pa konnen si te ka fè, o nivo, kwè, inivèsite, m pa konnen si te ka, paske anpil jèn k ap soufri pou afè bagay sa. Alò, anpil, anpil jèn tèmine, yo pa jwenn inivèsite pou yo antre akoz fèb mwayen ekonomik. Pou dòt sitwayen, tankou majistra Jeremi an ki t ap viv kouman kominote a t ap jwi ekleraj yo vin genyen sou plas la, 12 lanpadè ki enstale deja yo a va pèmèt diminye ensekirite ki konn repete nan zanviwon plas Alexandre Dumas akoz gwo fènwa ki anvayi li. Li te pwofite tou voye gwo remèsiman a premyè dam nan ki te fè yon don de 2 jeneratris a lopital Sent Antwàn Jeremi an. Nou kwè se yon gwo satisfaksyon pral gen, paske nou te kòmanse deja o nivo meri an, nou mete, paske lè konn gen pwoblèm elektrisite, timoun yo konn jwenn yo pou yo etidye. Li pral yon pa de plis ankò pou nou o nivo nou menm nan konsèy minisipal la, paske dèfwa vag de vyolans ki konn fèt sou plas la, e akoz de fènwa konn genyen, nou estime menm jan plas la, li eklere avèk elektrisite e avèk EDH tou, men nou gen yon lòt sous altènativ tou ki pano solè lan, sa pral pèmèt pou moun frekante plas la pi byen, epi avèk sa, nou estime nou pral gen mwens vyolans tou ki ap fèt sou plas la. Nou te gen yon ensidan k pase Jeremi fas a yon ensandi kriminèl ki te fèt nan lopital Sent Antwàn de Jeremi, kote te gen 3 jeneratris ki te boule. Se lopital la te nan blakawout total. Nou menm kòm an kalite de mè, kòm responsablite pa n, nou te fè enstans konsène yo sa. Prezidan an potko prete sèman e madanm ni te fè don de 2 jeneratris de 60 kilowat. Mwen menm kòm mè, nou pwofite okazyon an pou m remèsye l e fanmi prezidansyèl la nan non popilasyon an pou gwo don sa a l te bay Jeremi an pou l te dote l de 2 jeneratris lan. E se yon jès ke nou menm e popilasyon an p ap janm bliye, paske lè motè sa a te rive a tan, li te enstale, si nou raple n, aprè tout debou ki te enstale le 13 me, de ce même jour, ce même jour, lavèy prestasyon an, gras a enstalasyon sa a, li te pèmèt gen 3 fanm ansent ki te an difikilte, ki te jwenn se lavi sov. E ankò yon fwa, ankò, nou bese n byen ba pou nou remèsye madam Sophia Martelly, première dame de la République, pou jès inoubliyab sa a li te fè pou popilasyon Jeremi e pou la Grandans an jeneral. Paske lopital Sent Antwàn nan se yon lopital de referans depatmantal li ye. 25 lanpadè, 12 enstale sou plas Jeremi an, 13 lòt pral enstale nan lòt zòn nan vil la. Yo fonksyone apati sous enèji solè e yo byen ekipe pou pèmèt yo fonksyone san entèvansyon tout tan yon teknisyen. Teknisyen zòn nan ki te travay nan enstalasyon lanpadè yo pa t kache satisfaksyon yo. Se pou yo tou yon bèl jès ki pwofitab a tout kouch kominote jeremyèn nan. Enstale lanpadè a. Paske pano solè mache avèk batri. Li menm ki pèmèt batri a, pano a chaje batri a. Leswa, batri a konsome. La, aktyèlman la, nou genyen 12 limyè ki enstale o total sou plas la. Sa pran nou 2 jou. 2 jou travay. 2 jou travay pou enstale 12 limyè. E ki reyaksyon piblik la pandan w t ap enstale limyè yo? Ah, jiska prezan, tout moun te, o debi, trè kirye, konnen sa k ap fèt egzakteman. Epi, m wè ke ofiramezi ke limyè ap enstale, reyaksyon moun yo, bon, pou mwen menm antanke teknisyen ki vin pote travay sa la, trè satisfezan. Paske plis popilasyon apresye travay mwen, plis mwen menm mwen kontan. M pa t la yè, men yè, konpareman a yè avèk aswè a, ki diferans ou ka di? Literalman la nuit et le jour. Paske si w gade byen, e mitan plas la la, ki te konplètman nan lobskirite, e ou ka wè rezilta a dèyè m lan. E pou yon moun ki sòti Pòtoprens, li pa fè okenn, prèske okenn diferans. Se kòmsi ou te Channmas, se kòmsi ou te sou yon lòt plas, a Petyonvil, eksetera. Men, dan yon vil tankou Jeremi, se yon apò konsiderab pou popilasyon an ke w wè kalite travay sa ki vin pèmèt ke ou vin redui, 1, de pwoblèm de sekirite ki konn genyen sou plas yo, 2, bay timoun yo mwayen pou yo etidye leswa, e 3, bay popilasyon kote pou yo divèti yo. E sa a se yon travay ki gen patikilarite ke l genyen an, se ke se yon travay ki fèt avèk ekleraj solè. Ce sont des panneaux solaires et des ampoules qui sont fabriqués en Haïti, je dois le préciser. Le lampadaire en entier est fabriqué en Haïti, à Port-au-Prince. E se yon fyète pou mwen tou pa rapò a lòt pwodui ki disponib ke otorite yo te fè apèl a konpayi pa nou, ki se yon konpayi nasyonal, pou nou vin pote limyè sa a nan Jeremi. Don 25 lanpadè pou klere sant vil Jeremi an, se yon jès enpòtan pou yon kominote chaje ak jèn. Se yon fyète tou pou yo ki jodi a gen yon plas kote yo ka pase tan yo lannuit, nan yon peyi kote espas lwazi yo pa anpil. À vrai dire, m wè se yon bèl inisyativ, sitou avèk gouvènman sa n gen an ki pou enstale l pou nou, pou plis ekleraj, tou sa. Se yon kè kontan pou mwen, bèl bagay, bèl travay sa k ap fèt la, paske m wè se gouvènman fè yon gran bagay, palan de Olingue Martelly, e m remèsye l, m di l kenbe fèm, paske m wè l ap fè yon bon travay, e fèt la l enpòtan paske lè limyè a sou plas sa la, l enpòtan pou jèn yo k ap etidye, ekolye yo k ap etidye, paske pafwa tou ou konn lè pa gen kouran, lè w pase sou plas sa, ou wè ou tèlman yon jan ou pè, apa paske ou wè twòp fènwa, kounye a la m wè yon kè kontan, nou satisfè pou gran travay sa ke Martelly Olivier fè a, e li bon tou pou elèv k ap etidye a yo, paske si ke gen plis ekleraj nan peyi a, m panse ke nan peyi Jeremi, nan vil Jeremi an, m panse ke se toutafè nòmal. Si chak kote ou ta pase, ou jwenn ekleraj, ou jwenn chak kote nan vil Jeremi an, ou jwenn yon poto ki gen ekleraj ladan, m panse sa enpòtan pou tout elèv k ap leve a yo, kapab lè a 5 è, yo kapab etidye bagay. Paske m santi yon gran travay k ap fèt. M santi yon gran travay k ap fèt nan vil Jeremi an. Bon, tout Jeremi an nèt, tout staff Jeremi an nèt, tout pitit tè Jeremi an, tout moun ki pa pitit tè Jeremi an, kontan de aktivite limyè sa ki bò plas sa la. Paske lè moun yo vin la, se la yo fè ant yo, yo chita, yo pale, yo dyaloge, ou konprann, plizyè aktivite. E menm jan tou, m ta kontan e pou aktivite a toujou kontinye, pou bò plas la toujou bèl, Èske w konprann? Paske m konn pase lòt kote yo, m konn wè lè gen fèt k ap fèt, aktivite fèt, paske m konn wè jan lakay yo byen bèl, tankou Senmak, Gonayiv, Pòdepè, zòn sa yo, yo toujou byen fleri, byen banda. E menm jan tou, e premye ane m wè depi m Jeremi la, m wè plas la bèl konsa, m wè plas la byen klere, byen banda. M ta kontan vrèman pou plas la ta pi bèl toujou, e pa sèl lè gen aktivite fèt pou plas la bèl. Se yon trè bon bagay li ye pou plas la, sitou ke e leswa, pa vre? E jèn yo san limyè la, yo konn moute sou plas sa la, yo fè anpil dezòd. Mentnan nou panse avèk elektrisite ki pral gen sou plas la, e li pral mye, sitou pou elèv yo ki pral gen pou etidye, paske edh vrèman pa bay moun yo ase de elektrisite pa jou. Donk limyè sa li bon pou timoun yo ki pral gen pou etidye sou plas la. Plizyè kote m ale nan depatman Grandans lan, gen tip de limyè sa yo. Donk, pèp la byen kontan davwa ke yo gen limyè sa nan zòn bò lakay yo. E se yon fyète tou pou moun nan depatman Grandans davwa ke yo gen tip de limyè sa nan zòn bò lakay yo. E anpil elèv sezi de okazyon sa pou yo kapab etidye, pou yo kapab prepare avni yo pou demen. E se yon fyète li ye pou Ayisyen ki nan depatman Grandans yo. Donk, nou swete pou prezidan kontinye toujou panse a moun ki nan Grandans yo, pou yo kontinye panse a Grandans, travay pou Grandans, pou nou kapab ale vè lavan, pou nou kapab pwogrese. Ebyen, m trè byen kontan la, paske lè gen fè nwa, l pa bon. Don 25 lanpadè pou klere sant vil Jeremi an se yon jès enpòtan pou yon kominote chaje ak jèn. Se yon fyète tou pou yo ki jodi a gen yon plas kote yo ka pase tan yo lannuit nan yon peyi kote espas lwazi yo pa anpil.